Wi, sa w ap gade a se sa, maladi sa rele sendwòm Steven Johnson. Gen anpil nan nou ki poko konn maladi sa, men gen anpil nan nou tande pale de li deja. So, se yon maladi ki grav anpil, se yon maladi ki danje anpil. Ann antre nan videyo a san nou pa pèdi tan. Èske w te konnen yon senp medikaman ou pran pou yon tèt fè mal oubyen pou yon lafyèv ka lakoz yon reyaksyon nan kò w ki ka mete lavi w an danje? Jodi a n ap pale de sendwòm Steven Johnson, oubyen n te ka di SJS. Se yon ijans medikal ki ra e ki grav anpil. Kounye a m konnen w pral mande m kisa yon sendwòm Steven Johnson ye menm? Ebyen, m pral di w. Ebyen, sendwòm Steven Johnson oubyen SJS, se yon maladi grav ki parèt sou po ak manbràn mikez yo, tankou andedan bouch, zye ak pati prive moun nan. Se tankou yon gwo boule kò a bay tèt li andedan tankou deyò. Li kòmanse ak sentom tankou grip, epi apre sa, po a kòmanse fè ti boul dlo. Li plonfe epi li dekole. Kòman sa rive yon moun e kisa k ka lakoz maladi sa? Nan plis pase 80 pousan ka yo, se medikaman ki koz li. Kò a fè yon move reyaksyon ak medikaman sa a. Men kèk medikaman ki souvan koz bagay sa. Gen antibyotik, sitou sa ki genyen silfamid ladan l. Medikaman pou kriz epilepsi, sa nou rele malkadi an. Medikaman pou laperèz oubyen doulè tankou allopurinol, pou gou oubyen kèk anti-enflamatwa. Epi nan kèk ka ki ra, li ka koz pa yon enfeksyon. E ki sentom li bay? Kijan ou ka rekonèt sa? E li trè enpòtan pou nou detekte l bonè. Men kòman sa kòmanse? Premye etap la soti nan 1 a 3 jou, gen lafyèv, malgòj, tous, ak je k ap boule. Moun nan ka panse se yon senp grip. Dezyèm etap la, gwo tach wouj oswa vyolèt parèt sou po a. E twazyèm etap la, ti boul dlo kòmanse fòme nan bouch, nan nen, nan je. Epi po a kòmanse rache tankou yon moun ki boule nan dife. Kisa ou dwe fè oubyen mòd tretman si sa rive? Si yon moun ap pran medikaman ou wè sentom sa yo kòmanse rive, men sa pou fè imedyatman. Sispann medikaman an touswit. Epi kouri ale nan ijans nan lopital ki pi pre w la. Pa bliye SJS pa yon maladi ke moun ka trete lakay ou. Moun nan bezwen rapidman etène nan lopital, souvan nan seksyon moun ki boule yo, pou yo ba li likid nan venn ak swen pou po pou evite enfeksyon. Pa bliye SJS se yon ijans medikal li ye. Pataje videyo a si w vle yon lòt frè w, yon sè w, yon kouzen w rekonèt sentom sa yo lè yo rive sou li. M ap met fen ak videyo a la pou m ka tounen trè rapid pou yon lòt videyo. E pa bliye si w wè w pa jwenn videyo m yo ankò se paske w pa pataje, kòmante, ou pa like oubyen w pa follow paj la. E si w ta renmen kontinye wè bèl videyo sa yo, se pataje, kòmante, epi like w ap jwenn tout videyo nouvo yo. M ale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Babay.